Pi gwo soufrans ka twouve nan lanmou. Si lè w renmen yon moun li pa renmen. Menm si w te ba l lò avèk dyaman, pou ou l pa janm gen yon santiman. Aprann renmen, renmen moun ki renmen. Kenbe men. Hey! Sa mari m dwe gen avè m Jezi? Hey! Li antre yè swa, li ban m do sou kabann. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m konn jan m ap jere sa. Papi! Baby! Silvouplè vini m pale w ben nou fon ti pale. Ok. Manmi tate kyèt wi, ban m wè sa m ap fè la. M anvi tann yon ti mizik wi la. Ou sou laptop wi babe. Ou konnen, m ap distrè m. Chita non, gen bagay pou nou pale wi chou. Ay ay ay, ann pale m. Papi, ou antre yè swa, ou tou kouche, ou pa gade m menm. Ou gen yon lòt fi oubyen? E ou te sòti tann mwen wi m ap pale, ou pa t mennen m isit la, ok babe? Ou sòti, ou di Carmi, lè w sòti la ou sòti an gwo san. Ou di m se LG k rele w w al kote LG. Kòman LG ye menm? Malad li te malad oubyen? Non, ou konnen, m te vrèman fatige paske m ak LG nou te gen anpil bagay nou t al tcheke paske ou konnen papa l malad lòt bò a. Se pou sa l te rele m. Alo cheri. Alo bebe, kòman w ye? Mwen anfòm wi papi, e ou menm? Mwen byen bebe, e ou menm, sa w regle? M pa tande w menm, ou pa rele m, sa k pase cheri, di m non. Mwen anfòm wi cheri, e ou menm, kòman w ye paske m pa tande w menm bebe. Ou genlè ap twonpe m wi cheri, paske m pa tande w menm menm. Ou konnen papa l malad lòt bò a. Se pou sa l te rele m. Kòmsi gen kèk bagay bagay t ap di pou l al tcheke pou li. Ou konnen bagay gen lè kèk maladi, maladi bagay lamajik. Kounye a LG te fè m pati tou men e sa fè m vini m fatige, m kouche m just pa sou rete. Ou kwè sa w ap di m nan ma? A bebe, m di w. Èske ou panse m ap twonpe w? M pa janm, non m pa janm di sa. Dèfwa lè gason ap twonpe madanm yo, se jou a yo toujou bay plis love. Men papi, si w ta fè yon bagay konsa, m pwomèt ou fanm sa, m ap manje l wi. E m p ap ba l yon semèn pou m ta manje l. Si w ap fè yon bagay, bat pou m pa konnen. M di w sa sensèman, m pa met kras fi anfas ou. Wouyy, papi ap fè m ri. Ok, kòm m bezwen wè LG tou pou nou fè ti pale, pou m konn kòman papi l te ye. Ye pa gen pwoblèm. Ou konnen tou, vrèman vre lè m vini, m bliye ki kote mari m t ale menm. Byen lwen peyi pèdi, ou wè m di w m vini m fatige. Ou wè m vini, menm salye m manke pa salye w menm. Ok, sa vle di fatig la tèlman twòp nan kò w. Ok. Ebyen papa, fè l non e ou k ka fè l, men sa w ap jere a. Bat yon jou pou m konnen l. Kòm ou di m se avè LG ou te sòti, m pa gen pwoblèm. Se zanmi w, m te jwenn ou avè l te byen, men sèlman m bezwen rankontre ak LG. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Ok, m ap mennen misye la pou w ka pale avè l. W ap jwe, li mèt pa jodi a non. Mèt nan lòt semèn, mèt sa. Ebyen ok papi, pa gen pwoblèm. Bon so, m antre wi. Dakò wi. M kite w la m al prepare yon ti manje pou ou ok. Menm lè w ap fè m fache, bizou. Mèsi. Vakabon. Kèt, mesi. Gad kòman madanm mwen resevwa m pandansetan m sot rankontre ak yon lòt fi. Kèt. Andjou, Andjou domine lespri m anpil tou, men m oblije, m pa wè sa m ta fè. Kèt. Waw kèt gad jan marim pale avèm li dim li pap twonpem pandan se tan m wèl pandan lap pale se kèm kap chire men m oblije m pap demontrel anyen men janm di la ou wè Andjou ou paka zanmim pou pran nèg mwen map manje Andjou kanmenm kèt mwen mal prepare manje an waw jezi edem non. Ou konnen, depi w ale a e sitou depi lòtrejou m wè nou pa pale so cheri m pa sèl ou m sonje w tou bebe. Men cheri poukisa e ou pa desann nan semèn nan pou vin wè m. Paske ou konnen m ap panse a ou tou anpil. Bon, m pa manje, m pa dòmi bebe. Di m non. Dakò papi. Sa di w pa vle manje bebe. M pral mande yon semèn nan travay mwen pou m ka antre vin wè w cheri. Paske mwen anvi wè w anpil papi. Plis tou, machin mwen gon pwoblèm, m pral bay ranje machin nan. Aprè sa, pou m ka vin pale ansanm avè w pi byen pou m konnen kilè m ap antre nan semèn nan pou m vin wè w. Paske m sonje w bebe. M anvi wè w papi. An pasan pitit, kijan w ye menm madanm? Ah mwen la m poze m. Hey, e ti patnè w t ap pale avè l la, Maki? Ah, nèg sa nan menm li ye wi cheri. Hey, pitit fò pa ta fè sa, ou konnen Kamiz se zanmi m li ye. Bon, se pa li ki konnen ki sa w di. Sa m di vin konnen an, premye jou bagay sa fèt, Kamiz konse t ka jere yon nèg pou kont li. Non pitit, pase si li vin konnen. Sa trè di pou ou wi. Trè di, kòman trè di a? Ale w ap di Kami, sa w ap di Kami se mwen ki avè Maki, sa w wè. Ah, ki pa sa pitit, m pa renmen nou menm. Se sa m te vin, m te rejwenn li, nou te fè yon ti dyaloge epi m te bay zèl lè lakay. M pa wè l menm non, m pa konn sa k pase, m pa gen tan ki fè m pa al kote l la paske m pa wè l menm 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 non. Ah, m pa konnen, m pa wè l menm tou non, m pa pase bò kote l la menm. Ou ta bay yon bri, si w m pa bay yon bri, te ka bay yon bri paske se zanmi nou li ye pitit. Ou konnen m pa prèske vin sou manzè ankò. Hey, sa pral vin di wi pitit, paske se zanmi nou li ye madanm. Hey, gen koze. Hey, kounya la w ansanm avè l la. E banm zen non pitit, kijan avè l ap bouje menm? Nèg la, m ap byen bouje a nèg la, m ap jere nèg la byen. Tout sa madanm li pa t konn bay, m bay tout. Hey, mezanmi gen zen pitit. Gen koze madanm. Ou pa bezwen pè madanm pa lonmen non. Hey, si lonmen non m ann di w pitit. Sa trè di pou ou wi. Kòman trè di a? Paske gen nan fanm yo, yo zanmi avè w la, yo pran nèg a moun, epi yo ka di se zanmi avè w. Mwen pitit m pè bagay sa yo wi. M pa di anyen cheri, ou pa bezwen enkyete w. Ebyen ok madanm. Dakò. Kèt waw Fòm ta bay Samika baz Fòm ta bay Andjou baz Fòm ba medam yo baz wi Paske m pap vle yo konnen sa kap fèt la Humm ou gen pou wè lèl wèm lap banm bon jan wi Hey Banm deplase non Banm al tcheke medam yo Fòm tcheke medam yo wi. Trèt ki trèt. Se Kami k trèt. Oh, mwen oblije wi. Se la m ta jwenn nou. Sa k la madanm? Ou menm, ou toujou apa, ou pi kout, mete w nan mitan pou nou pale. Apèn sa t ap mande m di pou ou la wi pitit. Eh, madanm sa pa banm baz cheri. E ou konnen m pa gen tan pou fè m pa wè. E mwen m gen tan tou madam, jan n ap pale la nou tout pa gen tan, nou tout pa gen tan. E mwen menm m gen tan. Ou pa gen tan sa w ap regle. Mwen m pa konnen w nan en, sa w ap regle. Ou gen nèg kounye a, mwen m konnen se lesbyèn ou t ap jere. Ou gen nèg. Ou wè, ou wè madanm sa? Mwen m gentan kalifye. Bon, kòm ou di se nan semèn nan cheri, pa gen pwoblèm, m ap tann ou bebe. Bebe, pa gen pwoblèm cheri, mwen anvi wè w anpil, m ap vini wè w nan semèn nan. Fè ti pasyans pou mwen paske se mande m pral mande yon semèn nan travay mwen pou m ka vin wè w. Dakò papi? Mwen anvi w anpil. Men papi, si ke pandan m vin Ayiti, mwen jwenn ou gen yon lòt fanm, kòman sa ap ye mwen ansanm avè w? Li p ap dous pou mwen avè w non bebe, paske m jalouz anpil cheri. Li p ap dous pou mwen. Ebyen bebe, mwen pral deplase, m gon bagay mwen pral fè, mwen pral fin fè l pou m ale cheri. Cheri je t'aime mon amour bebe. Je t'aime chérie bisous muah m ale chérie. Mwen m gentan kalifye, m pa gen 2 zanmi ni 3 zanmi, son sèl zanmi m ye paske li pa janm banm baz, m menm kap chache kote l ye, on sèl lè m te wè l. M pa gen tan, m ap Kami. Gade li mete 2 men nan tèt eh Gad fè lè l. Ou te ka bay bri sa pa anyen. Oh nou pa konn bri. Antouka manmi m bezwen. Sa w regle menm? M la pitit. Ou konnen sa k ap domine m deja se LG. E ou menm ki nèg k ap domine w? Ou p ap di nou. Ou p ap di nou. Pran pòz serye w. Ou p ap di nou twò, ou pran pòz twò serye wè. Trè easy. An nou pale. Ok. An pasan, kijan w ye menm? Ah, ou konnen. M la. Makiye, koustou, ou konnen m bay lòt bò a. Mwen makiye la, ou konnen, l ap fè bouch mwen pale. Ou konnen, l ap fè bouch ou pale a. Ou konnen, pou nou lòt sans non, bebe. Ou konnen. Sa w regle menm? Ah, mwen la m pa rive m nan stil. Ou konnen sa deja. Ou konn gason toujou fò nou pale. Fò nou pale, pitit. Men mwen m gen M gen pou m al lakay ou wi men. Fò m al lakay ou. Kòman w fè lakay mwen? Oh, li pa kay wè w? Sa w di konsa? Kòman sa? Pou l al wè m? M pa malad, m pa kouche nan kabann. Oh. Ou tande manmi? Cheri. Menm mwen ka al kay wè m tou sa pa anyen. Li ka al wè m, li pa kay wè m, kòman pou l al wè m la? M pa malad, m pa kouche nan kabann. Li ka al wè w. Ok, pa gen pwoblèm. Antouka m bezwen w manmi. Fò nou pale wi. Kòm nou gen bagay pou pale epi nou gen ale nou ap gentan wè tande. Sa vle di mwen m pa nan lame. Pa konnen youn nan yo. Pa okipe yo konnen tifi sa son moun tèt cho li ye pitit la. Yow! Banm baw Banm diw Samantha, si m pa diw ou pap konnen. Kisa l ye? Ou pa wè jan lap pale avèm? Ou pa sispèk li? Èske ou pa sispèk Andjou? Wi m sispèk Ou wè depi l parèt la li tap ri, li tou move. Ebyen se maki l pran nan menm cheri. M pare l ak maki anba sou plas la. Si w zanmi m ann serye Samantha. Ou se nan nèg nou. Oh! M te vle di w sa lè m te kwaze avè w pi devan an. Bwèt wè kijan m te ye, m te Bwèt wè kijan m te ye, m te vle di w sa men m te fè yon ti m te fè yon ti krent wi cheri, fò m pa t vle di w Oh sa. Samy Wathier, ou te konnen bagay sa tou Samy? Wi, pandan m chita yon kote, m di vini, l ap esplike m kijan l renmen mari, m di non kòm se zanmi nou, m pa kwè w te ka kwè nan mari. Ebyen, ou wè Andjou, se swiv m t ap swiv. Ou wè m deja wè sa, m di konsa, ou wè ou pa bon, m di w pa t zanmi nou vre. Ebyen, ou wè Andjou, li te ka pran nou nèg nou tou de pi a, paske l te vin di m. Se ou menm ki avè Maki. Mwen m te di m ap swiv. Oh! Hey! Epoutan m sot di sa wi. M di konsa, m di konsa alevwa ou di kòm konsa se mwen menm ki avè Maki, m di bon li pa di sa. Samika, ban m yon konsèy menm. Ban m yon konsèy. Sa w panse m te ka fè manzè? Ebyen, mwen sa m panse w te ka fè. Sa w pi yon moun tire l oubyen w al kay ougan pou li. Ou pa rekonèt ougan nan zòn nan? Ok sa w di m nan la. Paske ou konn sa k fè m di w sa, paske se zanmi nou ye, pito se yon lòt moun deyò, pito se yon lòt moun nou pa t rekonèt ki te pran maki, men se pa nou ki pran maki. Ebyen cheri ou wè sa w di m la se yon bon konsèy. Ebyen madanm, ann lage nou. Ebyen ann ale nou. M ap kontwole sa m ka fè manzè. Jwèt pou ou, jwèt pou nou wi, paske li ka pran LG nan men w tou, paske se mache l ap mache fè. Wi, m ap tou mete manzè atè wi pitit. Ebyen dja, ann lage. M tou mete l atè. Ye bro, an ki la men? Ah, ou konnen, yo men. M tcheke w la papa. Bon, gen anpil bagay men. Anpil bagay m gen pou m di w. Sa k genyen menm, sa k genyen, di m. Bon men, ban m di w. Bon, tifi a te mande m pou ou, m te ba l adrès ou men m pa konn si l ap jwenn ou menm. Ban m di w, e si pa egzanp, w al renmen avè l, e Laura menm, sa w ap fè ak Laura? E, bon, Laura vrèman, bon, Laura se yon moun ke m renmen anpil, se li menm kòmsi ki bakòp mwen, ki ban m tout sa m bezwen, epi madanm mwen, li ye lòt bò, èske w konprann? Yeah. Sa vle di, m ap toujou ansanm avèk Samika. Men depi madanm mwen ta konnen monchè, m ap ba l vag, ou konprann? Yo men, m ap ba w ti konsèy freo. A chonje men, lè papa bout kò gen, w ak lò renmen renmen lontan men. Lè papa bout kò ay lòt bò, ou bout kò sou anyen, a chonje lò w te konn ap ba kò ou, kounye a remak ti malere sa men. Yow! Si m wè Elji li toujou baze ak mari l. Fò w met fanm sou ou pou koze ak nèg la wi. Wi, m ap koze avè l. Men si se madanm, m ap bay non madanm mwen. Ou kwè w ka fè sa ti malerèz tankou w e si madanm ni ap te kiyèl? Kòman sa? Ebyen kòm m konnen yo konn. M pral mennen w nan baz LG. M ta byen kontan sa. Ou t ap byen kontan sa, men sèlman m gon ti konsèy pou ou. Ki konsèy li ye la? Ann mache. Se w sa k fè m gen konsèy la pou ou manmi. Lè swivan, gason sa yo ki gen mwayen konsa, paran yo lotbò, yo pa stil nèg ki renmen nenpòt fanm, nenpòt ti malerèz. W ap dakò pou koze avè l, men si l gen madanm ou k ap echwe wi. Pi ba a, m ap mennen w cheri. Ok? M ap mennen w, men mete kran pou koze ak nèg la. Sa e pa bon, twò bon men. E pa manti freo, e pa manti sa w di a se sa l ye men. Manzè ba anpil, li depanse pou anpil men. E pa manti, manzè fè. Bonsoir mesye. Cheri. LG kòman w ye? Byen manman, e ou menm? Sa nou fè menm? Ah nou la ou konnen. E se zanmi m nan k ap chèche w lontan, m pa konnen, m mennen l pou ou, men mwen menm m ap pran mari m, m deplase, m ap kite nou. M te di misye sa li menm. Yeah, m te di w sa deja menn, ok? But m kontan sa m rankontre w jodi a menn. Wi, oh, m byen kontan. L ap mande m pou lontan menn. Sa fre, antouka, mwen m kite nou. Zanmi, Epi manman, si depi w deyò pou gen nèg la kòm m te bezwen l. M ba w nèg la nan men manman. Tèt chaje. M la, m la cheri. Fon ti chita non, fon ti chita. Kanpe pou nou pale, nou pa ka chita. Pa gen pwoblèm cheri. Paske m ap chèche w lontan. Se vre cheri, mwen menm tou m ap chèche w lontan wi, sa k genyen. Mwen trè byen cheri, di m sa w fè. M la, m poze, kijan mennaj ou ye? Mwen pa gen mennaj cheri. Ou pa gen mennaj? Hey! Ou bo ti gason tankou w pa gen mennaj? Se vre cheri, m pa gen mennaj. Oh, hey, felisitasyon. Misye pa gen mennaj, li gen mennaj. Se vre cheri. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri, sa w panse? N ap deplase paske se yon kote m ta prale la. Ti cheri, black pa jwe renmen w, mwen renmen w, mwen renmen w. I love you, yo te quiero. Ti cheri, en plis ret renmen w, mwen renmen w, mwen renmen w. I love you, yo te quiero. Ti cheri, black pa jwe renmen w, mwen renmen w, mwen renmen w. I love you, yo.